ba w fanm nan. Poutèt sa, poutèt sa, piblik, piblik, poutèt sa, depi jodi a ak pou toutan, jouk lè Jezi retounen, je déclare mari et femme. Bravo non! Aswè a, aswè a mwen pral dedjene. Rete! Ok! Mwen se pa malere. Aswè a. Aswè a si Bondye vle mwen pral premye de. Mwen pral premye dedjene. Adje m bliye m kanpe, m chita. Ok. Bay dedjene aswè a. An pasan, dezyèm swa, ki bò desepsyon ap fèt la? Desepsyon ap fèt kote ti marenn nan la. Ah ok, m fò m gen espwa. Ou pa pale de manje non tout mezanmi. Ou konnen se visye yo ye. Jesus! Jesus! Mesye dam, bonswa pou yon dezyèm fwa ankò. Bonswa, pas. Jodi a m santi m kontan ankò pou nou kapab reyini nan eksepsyon mesye Dezespwa avèk madam Ti Mafi. Kounye a la, nou gen mesye Dezespwa ki pral kanpe pou fè yon priyè pou nou kapab kòmanse esepsyon an. Ou konn priye cheri? M te katechis kot pè a. Mesye dam la sosyete, lèzami de mwa, kòman nou ye? Nou byen. Mezanmi son plezi pou mwen pou nou vini nan desepsyon an jodi a, paske se defans ki fè. E m di Bondye mèsi anpil. Silvouplè m ap rann nou, mande nou yon sèvis, silvouplè fèmen je nou pou m ka fè yon ti priyè. L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien et il fait reposer dans les verts pâturages. Bondye, m di w mèsi paske w fè m marye. Paske gen moun ki pa jwenn privilèj sa pou yo marye. M di Bondye mèsi anpil paske w fè m marye a 30 an, w fè m marye ti gason. M pa janm nan koze a tifi. M beni non pou madanm nan tou, ti mafi ki marye a 30 an tifi. M mande Bondye paske pa tout moun ki gen chans pou marye a. M di l mèsi anpil. Mèsi pou tout moun ki vin nan desepsyon an. Byenveni lakay an. Amèn. Mèsi anpil. Pa di m di konsa pou nou te manje ti pen an tou non. Si Dye vle nou. Wi Bondye mèsi m ap mande w. Bondye fèmen je nou yon dènye fwa ankò silvouplè. Bondye m ap mande w beni ti pen ak ti moso kasav la tou. Fè nou manje an byen, bwè an byen. Amèn. Gad on bèl fèt non. Sa mesye dezespwa travay pou sa. Konnya. 3 bèf vann, 2 kabrit vann, 2 poul vann. M te vann de twa ze poul peyi tou, m bliye. Se byen sa pitit. Bon, e konnya la nou mande danm sèvant lan pou l kapab vini pou l kapab e fè distribiyasyon de manje yo. Eh non! Sa li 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 pas. M pap dakò sa pase mwen m poko wè marenn nan ak parenn nan. Cheri, kote parenn ak marenn nan ye? Gade koze mesye! Parenn nan genlè bourik la chape nan menl, genlè genlè bourik la kase kòd nan menl lale. Mezanmi jan parenn mwen tap tann pou desepsyon. Pandan se blovaj ki nay tou ni marenn nan ni kouri a bourik la gadon tenten. E fò nou atche, e sa nap fè la men nap sere bourik. Se blovaj ki nay pou li avèk mwen ki nay avèk kasa. Jan parenn renmen gen moso kasa vre malgre sa pa gen dan. Sa pa derespekte parenn nan. Ok e bon kòm parenn nan pa la kòm ou di sa nap mande danm sèvant lan kapab vin pase pou kapab ofri moun yo kèk ti bagay la bon Avan sa n ta sipoze chante yon chante ou men m pa konnen èske mesye marye a ap bay aksè pou yo kapab chante, pou nou chante yon mizik epi pou yo kapab danm sèvant lan vin pataje kontribisyon ki la. Mesye dam la sosyete, eskize m wi bon, konnen marenn ak parenn ki ta dwe la pou nou ta sèvi li, men kòm manman m avèk papa m lage lòt moun la toujou epi cheri a la tou. Je suis là comme toi. Kounya la mwen menm m te jis vle di nou va eskize m si marenn ak parenn nan pa la pase e otomobil m te moute a ou konprann li vin kase kòd. Bourik sa, bourik sa, wè wè bourik sa. Menm mwen k ap chanje li te fout moso jis kounya lè w rive lakay la anvan m te djennen pou w wè si w a basinen kote a. Fò m te djennen aswè a kite m pa manyen m.